M ap di bonswa e byenvini avèk ou menm ki pase premye fwa sou chanèl sa ki se Fototech TV. Deja m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko abòne, m konseye w abòne avèk chanèl la. Nan videyo jodi a nou vin montre w de twa bagay ke ou menm ki gen YouTube, ou menm ki se yon YouTuber dwe konnen. Anndan aplikasyon sa ki se YouTube Studio ke nou te prezante dènyeman, nou te fè yon brèf rapèl sou aplikasyon sa, se yon aplikasyon ki trè vas, nou pa t ap ka prezante tout sa k anndan aplikasyon an, men jodi a nou vin montre w de bagay ki enpòtan anndan aplikasyon sa ki se YouTube Studio. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon ki bay 3 posibilite ki se tout, aucun e personnalisé. Klike sou tout la pou ka jwenn tout videyo nou pataje. Ou menm ki ta renmen konn tout sa nou pral di nan videyo sa, ou menm ki ta renmen jwenn bon jan enfòmasyon ki se YouTuber, rete nan jiska lafen videyo sa paske nou pral montre anpil trik anndan aplikasyon sa k ap itil ou, ou menm ki se YouTuber. Premye trik n ap montre w anndan aplikasyon sa ke w kapab fè, ou p ap bezwen òdinatè pou fè l, alèd de telefòn e mobil ou, ou kapab fè l nenpòt kote ou ye sou chanèl YouTube ou. Kòman w kapab chanje yon minyati? Ou kapab mete minyati nan yon videyo YouTube ou alèd de aplikasyon sa menm ki se YouTube Studio a. Avan tou, mwen vle fè yon brèf rapèl sou minyati la. M vle dekòtike enpe an kreyòl kisa ki minyati la. Minyati la, an kreyòl, m te vle dekòtike l, sa ki minyati la. Minyati la, nou kapab wè lè n al fè yon rechèch, yon videyo sou YouTube, nan nenpòt domèn, nenpòt sa li a, nou kapab wè videyo a monte avèk yon imaj ki swadizan ekri sa n ap chèche a, oubyen ak yon imaj nan sa n ap chèche a ki pèmèt nou jwenn videyo nou an pi rapid lè nou chache sou YouTube. Se sa ki minyati la, nou kapab wè moun nan mete yon foto sou videyo l la. Men pou fè sa, fò w travay foto a nan size YouTube mande l la pou w mete l nan videyo a pou moun nan kapab jwenn li. Nou konnen YouTube gen yon size li pwopoze ki se 1280 pa 720 e 72 piksèl pou rezolisyon an. Se tay imaj sa ke YouTube pwopoze pou minyati lan ki pa dwe depase 2 megabay pou chanje minyati nenpòt videyo ke ou pataje. Nou konnen lè w pataje yon videyo, YouTube ap toujou chwazi yon minyati, men ou kapab chanje minyati sa, ou kapab mete pwòp minyati w. Pou chanje minyati anndan aplikasyon sa ki se YouTube Studio, ou oblije pataje videyo a deja pou chanje minyati la. Lè w fin pataje videyo an, n ap gade la m nan YouTube Studio nan youn nan videyo m yo ke m pral modifye minyati lan pou nou kapab wè. Mwen klike sou videyo sa la, lè m klike sou videyo a, videyo an ouvri, n ap gade ti plim sa ki anlè a la, mwen klike sou li. Imedyatman m klike sou ti plim sa la, la di modifye minyati. Mwen klike sou modifye minyati la, nou kap gade de minyati ke YouTube te pwopoze m, men mwen menm m te fè pwòp minyati m ke m te mete, ke m te chanje. Pou modifye minyati sa, mwen klike sou modifye. Pou m chwazi yon imaj, m te dwe travay imaj la nan size YouTube mande l la. Jan m te di nou deja, 1280 pa 720 e 72 piksèl pou rezolisyon an. Mwen gen imaj sa ke m te deja travay pou m fè tuto an. Mwen klike sou li ki se size la. N ap gade imedyatman m klike sou li, li pran fòm, fòma a nòmalman paske li nan tay YouTube mande a. Lè m fini met, seleksyone imaj mwen an, mwen fè seleksyone, mwen fè anrejistre pou mwen anrejistre. Men mwen menm mwen pap anrejistre l akoz mwen pap modifye minyati pa m nan. Lòt trik ki vrèman enpòtan anndan YouTube ke m pral prezante nou anndan aplikasyon sa pou w kapab modifye l nan YouTube. Tag. Kisa k tag la? Ou menm ki itilize Instagram nou kapab wè nou konn itilize hashtag. Menm jan nan deskripsyon videyo m yo la nou kapab wè m itilize hashtag ki se Nikon 25600 subscribe, se son des hashtag mwen itilize nan videyo sa. Men tag anndan YouTube, kisa ki tag? Hashtag la avèk tag anndan YouTube la, se menm bagay la yo ye. Nan ki sans? Hashtag nan YouTube, nan Instagram, li pèmèt lè yon moun chache atravè de hashtag sa, tout sa w te poste atravè de hashtag sa, l ap monte, depi moun nan chache yon bagay de hashtag, nan hashtag sa, l ap monte tout sa w te poste avèk hashtag sa, l ap monte nan sa moun nan chache a. Se menm jan nan YouTube tou. Depi w itilize yon tag nan videyo w lan, sa ka rive videyo w lan pa plase nan premye paj, men ka plase nan senkyèm, nan katriyèm, nan twazyèm, dezyèm paj tou. Sa pral depan de konbyen view videyo w la deja genyen, alèd de tag lan tou, l ap fè l plase nan yon paj ki pi prè. Poukisa? Pa egzanp la, n ap gade videyo m nan ke m pataje a ki se caractéristiques d'une Nikon D5600, ke m mete D5600, caractéristiques d'une Nikon D5600. Kòman ou kapab chwazi tag pou w mete nan videyo yo? Ou kapab chwazi tag lan alèd de tit videyo an pou w mete nan YouTube. Lè w fè yon videyo, yo fè yon videyo, ou kapab chwazi mo kle nan videyo a pou w pataje l. Pa egzanp, ou fè videyo sou WhatsApp, ou chwazi yon tag WhatsApp. Kwè m si w vle, depi videyo la gentan anpil view, depi w te mete yon tag WhatsApp, nenpòt videyo moun nan ta eseye chache sou de WhatsApp, li ekri WhatsApp sou YouTube, videyo WhatsApp ou ap monte kanmenm. Videyo w te fè sou WhatsApp la, l ap monte, kwè m si w vle. Se menm jan nou kapab wè Nikon D5600. Kòman? Yon moun ki pral achte yon kamera, pa egzanp Nikon D5600, li bezwen konn karakteristik kamera sa, li bezwen konn plis enfòmasyon de kamera sa, li bezwen konnen rezolisyon kamera, li bezwen konnen pwa kamera, li bezwen konnen kòman kamera filme, si l filme Full HD, si l filme, li bezwen konnen yon ta de enfòmasyon o nivo de kamera sa l pral achte a. Li monte sou YouTube, li klike Nikon D5600. Kwè m si w vle, si videyo m nan te gentan gen anpil view, pa t gen anpil videyo ki fèt sou Nikon D5600, videyo m nan ap monte kanmenm. Kwè m si w vle. Ke moun nan ekri caractéristiques du Nikon D5600, ke l ekri Nikon D5600, videyo m nan ap monte kanmenm paske l gen yon tag de sa moun nan pral chache a. L gen dwa monte nan premye paj, li nan dezyèm, li nan twazyèm, men l ap nan senkyèm paj kanmenm, l ap devan kanmenm paske m gen yon tag ke moun nan, sa moun nan ap chache a, li klike l kanmenm nan youn nan mo kle ke m te itilize pou tag mwen yo. Mezanmi, se yon de bagay ki vrèman enpòtan, k ap ede w jwenn anpil view sou YouTube. M konseye nou itilize yo nan YouTube. Tout sa enpòtan nan YouTube, se pa sèlman lage videyo a, il fo ke w ede videyo a fè chemen l tou sou YouTube. Deja m ap di mèsi avèk tout moun ki te gade videyo sa a, ou menm ki te pran le swen gad videyo sa a de kòmansman jiska lafen, m ap di w mèsi. E si w ta vle anrejistre tout modifikasyon w te fin fè yo, w ap nèk klike sou anrejistre, l ap anrejistre tout modifikasyon ke w te fè, keseswa nan tag, keseswa nan deskripsyon videyo a w te fè yon modifikasyon, keseswa nan tit la, tout ap anrejistre. Ke w te pataje yon videyo 2 ane avan ou te vle modifye l, w ap kapab modifye l anndan aplikasyon sa sou telefòn ou, ou kapab mete hashtag ladan l, ou kapab mete deskripsyon, ou kapab fè tout bagay ladan l. Kanta pou mwen menm, mezanmi, n ap jwenn nan yon lòt videyo. Pou tout kesyon, pa neglije kòmante anba videyo a pou plis enfòmasyon. Tchaw tchaw, n ap jwenn nan yon lòt videyo.